W ap bay nèg la, ya. Gen pòz Ou pa ouvè nan kay la. Gen pòz ouvè nan kay la? Ah bon. E bòs mason m te di w m ye, m pa t fotograf non. Epi pou Naïka kanpe, hein? Poukisa m te di w m te kite kanè m? Pli dlo pitit sa cheri. Ah men ok. Kontinye ak black shot la Naïka. Bèl ti jwèt, mwen renmen jwèt sa wi. Oh waw. Mesye, oh jwèt la bèl. Bon madanm, tout moun ap. Oh, kòman w ye? M anfòm wi. Mwen pa janm wè w, Love. Sa w regle menm? Ah, ou konnen, nou la, nou poze, nou pa fè bri. Mezanmi, sa w gwo konsa, ou bèl konsa. Ki gwo sa? Pou mwen, ou k ap voye flè, w ap fè limena. Chita, chita madanm, dat nou pa wè pou nou pale. Kot mesye a, Naïka? L al travay, li poko rantre non. E vre? Ya, ou konnen l al travay, l ap vin pli ta. E ou menm menm madanm, sa w fè, sa w regle? Ou konnen, nou la, n ap gade. E travay la sista? A m te vin pèdi travay mwen. Pa yon erè ki te pase, sa rann ke m vin pèdi travay mwen. M vin pa al travay ankò. Tèt chaje, mesye a menm, ki jan w ye avè l la menm? Mesye a, ou konnen nou la, n ap byen pase. Se vre? Wi. Tèt chaje madanm, di m non sè. Ah, nou la, ou konnen. N ap flannen, pati, mennen m sòti, n ap byen viv. E ou menm, mari w la mennen w sòti? Mesye a depi l vini l toujou gon fatig. Oh, kòman sa? Menm pale m ap pale avè l nan kay la l prèske pa ka reponn mwen, sista. Oh, kòman sa? Li gen lòt fi dèyè? Ah, pou jan m ap gade a la, se kòmsi se sa w di an se laverite, l byen tonbe. Men, leve pye w Naïka, ou pa ka kite yon mari w pou l ap mal aji avè w. M pale avè l, m panse ke l ap chanje. Aprè sa menm madanm, ou p ap bwè anyen? Non, bwè lakay mwen. Ok sista. Pa fatige w pou mwen cheri. Dakò cheri, ou konn sa. Aprè sa menm, sa w fè menm, sa w regle de nouvo? Ou konnen papa m te pèdi travay mwen, mwen ak mari m, mari m toujou al travay, li toujou la, l ap byen jere m. Se sa fè m di bon m pase kote w la paske m gen kèk tan m pa wè w. Mezanmi depi nou pa wè nou pa pale anyen non. Pitit, m sezi wi, m byen kontan pase kote w jodi a. E mwen menm sista, m tèlman kontan wè w. Antouka, sèl konsèy m ta ba ou, pale avèk mari w la pou chagren pati w, paske lè w ap viv nan kay yon moun, fò nou alèz, fò nou alèz ansanm, paske se mari madanm k ap viv, menm jan m alèz la, m ta swete w alèz konsa tou boo. Wi, m ap eseye pale avè l lè l vini. M ap pale avè l. Paske w konn deyò a pyeje, sa k nan moun nan kenbe di. M ap pale avè l, m ap eseye pale avè l, m panse ke l ap konprann mwen. Ok boubou, paske lè w gon grenn nan men w pa ka kite l ale. Pitit, gade tout pòz ou konnen ki egziste. E vre? Wi, li ban m tout. Tout li ban mwen, pa gen sa m mande l. Ou konn deyò a la pitit, o de kesyon tèt anba, bakchat, pa kabann, li ban m tout. E sa k rele pa kabann nan? O, ou pa konn pa kabann? Non. Mari w la pa ba ou l? M pa konn sa k rele pa kabann nan. M pa konn sa k rele bakchat la non madanm. Di m non pou m ka fè mari m nan fè l pou mwen. O, Naïka, ou serye? Kòman ou pa konn sa k rele bakchat la? Serye wi, men mi. Ah, Naïka, kòman sa? M pa konn sa k rele bakchat la ni pa kabann nan. O, enben ou pa sou rezo sosyo, bon e bagay sa k ap fè ri. M prèske pa itilize telefòn paske lè mari m nan al travay pou m fè manje kite pou li, lè l vini pou m ba l ti tan. M prèske pa rete sou rezo sosyo. O, enben, ou rete nan yon kwen nan kay sa? Kòman sa, ou pa janm sòti? Esplike m non sista, lè l vini pou m ka fè l fè l pou mwen. Naïka pitit, pa chita nan yon kay pou tankou w plen kwen, nèg la pa ba w pòz. Ki koze sa? Pa vle ba ou l la, li bay lòt fanm deyò, paske se sa yo ki k ap mennen nan moman sa. Ou wè si w pa bay mari w bakchat, pan kabann, pandje, l ap kite w. Paske timoun 2000 sa yo pa kite l, depi e pòz sa yo ap bay mesye marye yo, ou p ap jwenn li ankò. Mari w prale si w pa ba yo pòz la, kòman w fè pa konnen? Nou pa gen zan lòt ti zanmi, paske m pa wè w lontan pou m te ba w konsèy, pou m di w men kijan pou jere relasyon an. Ou pa ka kite sa pase konsa kòkòt. Kijan w fè pòz la non sista? Oh, ou vle m moutre w Naïka, ou serye? Kote chita la pou m moutre w kijan yo bay W ap oblije moutre m li pou m ka moutre mari m nan paske m pa konnen si te konn li t ap ban mwen l. Naïka, ou tiye m wi, antouka. E zanmi m ou ye, m pral eseye moutre w. Moutre m pitit, moutre m, moutre m sè. Wè, men, ou ka bese, ou wè pa bakchat la? Men, ou bese, epi w ap bay nèg la, ya, wi, konsa pitit. Enben, pase pou vin bay tou pou jan moutre w la, wi, pou bese. Wi. Ok, apre sa. Ok, wi, pran kabann nan, nèg la mete w kouche sou kabann nan, y ap rale w vin devan kabann nan, y ap rale depi w. Men m pa ka moutre w tout sa yo, Naïka, Oh, ou serye? Ok, ok, m gentan konprann pran kabann nan. Men bak chat la menm poko fin konprann li nèt. W ap bese bouda w, nèg la ap di w cheri pran ti bouda w, w ap pran ti bouda w Naïka pou bay nèg la. Kounya la, sista, e si l mande m kote m jwenn bagay sa? Piga l panse li nan lòt gason, non m ale. Bon, e lè sa l ap plis renmen w. Paske fanm ki t ap ba li deyò, lè l vin jwenn afeksyon nan ou, li wè w ap ba l tout pòz ki egziste. Kòman l ap plis renmen w? L ap pale avè w, li p ap nan vèvè avè w lè w ap pale avè l. Non, ou konnen lè m pa t konn fè yo, paske m gen èn avèk mari. Ah, Naïka, antouka m p ap rete non. Ou konnen, ou wè kilè l ye la, m pral lakay la pou m al prepare ti manje, ti lanbi pou mari m. M p ap ka chita plis pale avè w non. Jan w cho sa a, Naïka? Ou konnen, fò n jere sa pitit pou n voye strès ale. Antouka, m p ap ka rete fè plis pale avè w, m pral regle sa pou m gen regle a, oke? Lè mari m vini pita pou n ka byen pase. Antouka, pran konsèy la m ba ou a. Ebyen dakò sista, yon lòt fwa ankò. Dakò, pran swen de ou. Mwen menm tou cheri. Papi? Papi? Cheri? Naïka, sa w genyen? Oh papi, kounya m pa ka pale avè w? Konbyen tan nou genyen? Pou depi maten m ap travay nan konstriksyon, depi a 7 è m vin la, m tou fatige, m tou bagay. 3 zè di maten pou w rele m pou w ap mande m, papi, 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 sa w genyen? Pepe, sa k pase cheri? Ou gon lòt fi? Paske mwen m pa ka pale avè w nan kay la ankò. Ou pa ka pale avè m nan peyi etranje m ye, nan telefòn ou ye avè m la? Cheri, chak fwa m vle pale ansanm avè w, ou toujou ap meprize m anndan kay la. Konbyen tan nou genyen? Hum. Anben, si ou pa konn konbyen tan nou genyen, bon m pa sonje menm non mwen menm. Sa k pase cheri? Ok Naïka, nou gen anpil tan ansanm, sa k pase? E pou jan ke w ap fonksyone avè m kounye a, paske oparavan lè nou te fèk renmen, m te jwenn afeksyon nan men w, kounye a m pa jwenn afeksyon nan men w. Ah ok. Ou pa manje? Mwen manje, gen de pòz mwen ouvè nan kay la. Gen pòz ou ouvè nan kay la? Ah bon. E bòs mason m te di w m ye m pa t fotograf non. E fotograf ki bay pòz wi madanm. Cheri, kijan w ap pale a madanm ou konsa? Pou nou fatige. Ok, sa k pòz la menm, Naïka, pale avè m. Papi, ou konn pòz la, ou pa konn nan ki mond w ap viv la? Nan ki mond m ap viv sou latè wi. Cheri, mwen vle back chat. Mwen vle pran kabann. Sa w vle Naïka? Mwen vle back chat, back chat. Ban mwen pa dèyè. Waw! Kòman back chat la fèt menm Naïka? Pa dèyè, ban mwen pa dèyè. Ou pa konprann cheri? Esplike m Naïka, moutre m. Ou pa konn kijan? Non, m pa konn kijan non Naïka. Oh, m tande konsa cheri, e pou kenbe de senti m. E mwen kote m ap kanpe Naïka? Dèyè m. Sou kabann nan oubyen? Non, m ka rete sou kabann nan epi mwen m rete atè. M met pye m atè? Wi cheri. Sou kabann m achte a, ou bezwen fè bagay met pye m atè? Cheri, nou pap fè anpil tan, sof ke se yon ti moman n ap pase bebe. Ah men Naïka, sa yo te di m nan se vre. Sa k pase cheri, yo te di w pwòl de mwen bebe? Hein? Sa k pase? Kounya la pou m achte kabann an pou m dòmi. Kounya la w bezwen black chat, black chat la w bezwen fò m met pye m atè. Sa vle di kabann nan m achte a m vin pa ka dòmi sou li. Se konsa yo fè l papi, konsa yo fè l. Ah e Bondye ki fè. Pitan m ap pran nan men w tande, pitan m ap pran. Ah kounya Naïka, tout lè m nan konstriksyon nèg yo ap pale. Ah e konsa w te ye la ou an black chat, bourèt, bon bourèt la menm bourèt se k fè ak ou. Non cheri, son on bagay ki fèt konsa cheri. On bagay ki fèt konsa. Poukisa w konsa bebe? M vle pale avè w, m vle pataje ide avè w cheri. W ap pataje ide avè m, on jounal m ye. Bebe, oparavan, se dyalòg nou te gen ki fè relasyon rive jiske la. Dyalòg nou te gen. Men m pa janm gen dyalòg black chat avè w, bouretye. Kòman w t ap di zo reken? Bon, kote nou jwenn fòm bagay sa yo? Ou wè manman, ban m di w, se lè w te jwenn mwen pou m al kouche nan salon an. Non, M ap travay, non, non, m ap travay pou m pran pitan m nan men w. Papi! Black chat, black chat. Oh Bondye! Milove ki fè l. Se Milove ki fè l. Milove vin la, li pran tèt mwen. M te alèz byen pwòp avèk mari m. Olye mari l pran l, se pandje l pandje l. Se prije l prije l. Se peze l peze l. Mwen m bezwen fè l tou pou m konn si l bon. Kounya men mari m kite. Sa k gen la bòs mwen? Oh! Patwon, sa k pase? Mèt poze w menm. Sa w gen w chita tris konsa menm? Oh men. Bon bagay, gen seri de bagay k ap rive nan lavi. Ou wè jan m ap redi menm. Ou wè jan m ap redi papa. Kisa k pase w la menm? Naïka wi papa. Naïka wi frè m. Sa Naïka fè w menm? Bon, ou konn mizè m ap pase freo menn. Ou konn mizè m ap pase menn. Epi pou Naïka kanpe. Hein? Poukisa m te di w m te kite Carmen? Ou potko di m poukisa non. Ah, m te di w poukisa. Èske w pa sonje m te di w Carmen rive m rive lakay la m jwenn li e nèg ap ekri sou WhatsApp. Bon, pou plis bagay m kite Carmen se pou WhatsApp GB a. Se vre? Oh! Carmen ap pale avè m sou WhatsApp GB a. Non menm. Lè m monte m pa janm wè WhatsApp la non. Ah bon? M wè se yon foto. Se lè m antre m yon WhatsApp bouznay wi. Sa w di la menm? Konnya la, Men Naïka, 3 zè di maten, ou wè kòman nou t ap travay avan yè menm. 3 zè di maten, a monchè, 3 zè di maten pou Naïka kanpe, pou Naïka di m, e i pa renmen, depi kilè nou renmen, i pa renmen jan n ap fè sèks. Kòm i di konsa l ap sèks. I pa renmen jan n ap fè sèks. Kòmsi m ta va di w, se black chat pou m bay. Oh oh. Black chat la frè m. Black chat la. Lè Naïka ap esplike m. Sou kabann, m achte pou m mete pye m atè. Sou kabann sa w achte a frè m? M tande bondè anlè. Sou sa w achte a papa? Sou kabann nan m achte a. Ah bon? Men jis se pale pou pale avè l tou wi frè m. Paske Naïka se yon bon moun li ye. Ah bon ladan tou. Non Naïka se yon bon moun, m pa wè l tankou yon moun ki move. Konnya la. On kabann m achte pou on moun kanpe pou di m met pye m atè. Men tankou mande w pòz la m pa sa se yon pwoblèm tou. Fotograf ou ye freo? Non men ou konnen. Kòman pou ak on fanm freo? Kòman pou ak on fanm pou l ap di w pou l ap di w freo ban m retire pou l ap di w freo e e. Bon m di w zanmi ou konnen kounya timoun 2000 yo se plis se postè yo plis renmen. Li ka swiv sou sa tou. Bon konbyen postè w konnen frèm? Apre postè foto, konbyen postè w konnen? Gen plizyè foto toujou. Ah black chat la se yon postè pou. Ey, sa k gen la menm? Patron Dede! Sa k gen mesye? Miche pral banm solisyon tande. Sa k gen ti mesye? Nou pa mal. Miche! Baz la nou menm. Ah nou poze la. Miche pral banm solisyon tande. Sa k gen? Poukisa m te di m kite Carmen ti blan? Petèt manzè twò pa bon menm. Menm chen nan zòn nan. Pa resevwa manzè. Alèz. Ki pwoblèm li gen? A men Naïka kraze. Yo kraze Naïka nan. Naïka twonpe m, Naïka twonpe m. Men m pa wè Naïka se yon move moun non patizan. Kòman w fè avèk yon fanm? En blan, kòman w ap fè ak yon fanm pou 3 zè di maten leve w nan kabann pou l ap di w black chat pou bèl? Wè menm miche ap ri. Menm miche ap ri. Menm miche ap ri. Black chat pou ri. Lòt malandren sa kanpe, lòt malandren sa kanpe genlè son kondisyon yo pase di m se postè. Se pa kameramann fotograf ki fè postè. Li ka mande postè a, li ka mande l. E sa k ap fè it kounya? Black chat. Lè m esplike, lè m ap mande ankò, pipi pase m nan kaka wi. Pi pase m nan kaka wi, kabann nan m achte a m ap redi nan lakas, nan lakas konstriksyon an kòmanse kaka nèg. Fanm nan di oh pou m mete pye m anlè. Non si w ap ba li pou l boure fanm ou ka e atè pou kanpe pou l sou kabann nan menm. Freo, èske w ap achte yon kabann pou fanm nan di w mete pye w atè? Mete pye w atè pou dèyè anlè pou Men non, men gen postè l mande w se pye w se kanpe pou kanpe atè w menm pou l kouche sou kabann nan menm. Kounya la e fè l pa ka fè black chat la la kounye a la. Kounya la yon bagay ki trè senp li ye kounya la. Men se black chat la se yon bagay ki. Oh, anpil monchè. Bagay sa menn, se yon bagay, se w wè fanm nan kite w menn. Se yon bagay menn, si w pa ka fè l patnè m, l ap kite w vre. L ap kite w kanmenm. Paske Naïka wè la, se pa tout nèg ki ka ret avè l non. Paske se yon fanm ki renmen tout pòz yo nèt. Fò w pike l anba. Gon yon bagay ki rele poul boure patnè m. Oh. M friz mesye. Se yon bagay ou pa kite l chak. Ah, gen poul boure tou. Sa vle di menm kizinyè yo. Menm kizinyè yo nan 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 nan. Poul boure a frè m, bon m pale w de poul boure a. Poul boure a ou ka met moun nan kouche sou kabann nan, bouda moun nan vin sou pran kabann nan. Vin sou pran kabann nan epi de pye moun nan, de pye moun nan jis pase nan kou moun. Sa pi mal ke operasyon. Bon menm batchat la l pa ka di w. Batchat la se de men, batchat la se de men moun. Snapchat, snap, Non monchè, pa fè sa monchè. Batchat la e de men. Sa manman w a di ankò? Bagay ki trè senp li ye kounye a, m pa ka di w konnen e zanmi m ou ye m pa vle blo w. Epi m pa ka di w ban m madanm ou pou m fè bagay sa pou ou. Ou pa ka di m ban madanm ou. Wi. Kounya la si w te gen yon ti zanmi la oubyen yon ti sè w. Sè a pa ladan freo. Ah monchè, enben lòt nèg yo k ap frape l pou w deyò a, ki yo fè pou ou? M pa konnen. Sa je pa wè, sa je pa wè le kè ne son pa tounen. Gade, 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 Black Chat la montre m kòman l fè. Black Chat la. M kwè gen moun ap gade m la, konbyen patnè m la? Fò ta pran manzè pou pantche manzè, pou bouda manzè vini sou mwen, ou wè sa m di w la? Vin sou mwen? Yeah, e pandan bouda manzè vini an, li vini vini kè nan ki trè senp. Fò w bwè tou. Fò w bwè. Ou wè sa m di w la? Se konsa l ap kite w. E ou bwè sè di mal, fò w toujou bwè sa. L ap kite m. L ap kite w patnè m. Laïka, ou bon fanm li ye. Bon, mwen, m pa, e pa sèl ou di sa, non. E nou kite Kòman on fanm pran, on fanm pran, m ap maten non konsa, ou manje, ou bwè, fè fimen, ou pa fimen, si w te fimen, m t ap ba w fimen. Ah, e sa sèlman? Pou kanpe pou di m konsa pou m ba w black shot. Ah non. Gen bagay depi w pa bay fi a. Frero, mesye, kòm m wè nou pa pou mwen, genlè Naïka konn ban nou ti afè an nou. Men konn ban nou ti afè an nou, mwen m a prale se pitit m k ansanm ak li, m ap pran pitan m. Non, pa fè sa, pa fè sa, pa fè sa. M ap pran pitan m. Sa l di w fè an, li fè yo sèlman. M ap pran pitan m. Si l te mande w bay chat, m ba l bay chat. Ba l bay chat la, sa l bezwen ba li, epi w ap wè si li alèz nan men w. Konn ak TikTok la k fè sa. Tonnè boule m, m ap retire TikTok la. Ou pa ka. M ap retire. Ou p ap ka retire. M ap retire TikTok la, m ap retire Instagram. Bon, m ka koupe telefòn nan nèt. Ou p ap janm ka. Goumen, li ka goumen ak m. E divizyon ap toujou leve nan kay la. Li ka goumen ak m. Poukisa sèlman de ou pa jis ou pa toujou fè? Li ka goumen ak m. On nèg k ap pete 115 sak siman nan konstriksyon. Li ka goumen ak m. Kote li pase goumen ak m? Sa l di w fè yo, jis se li pou fè. Se kòm mwen se zanman nou ye. Kòm mwen se zanman nou ye mesye, pa gen pwoblèm, mwen m ap toujou rete zanman nou men men jan m wè bagay la ye la se pou li n ap pran nou pa wè. Mwen m ap fout pran pitan m. Non, non, baz reflechi de sa. Sa m mande w la e sa, sa se papa. Pa okipe nou, pa okipe nou. Oh papi, kote w prale? Oh, ki moun ki pa pou la fout sè m? Oh cheri, kote w prale? Ay ka pou m di w yon bagay. E, ou wè lè m prale la, m ap kite kay la pou ou kòm se. Cheri, pa p deplase la non. Naïka, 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 Papi. Lage malèt la nan men m wi. Cheri, non. Lage malèt la nan men m. Non cheri, ou p ap ka deplase. M pral deplase, m ap voye papye yo ba ou. Si pou leta di se mwen k ap kenbe pit la oubyen ou menm k ap kenbe pit ou m okipe pitit mwen. Kòm se nan vakabon ou kanpe, kòm se nan black chat ou kanpe, telefòn ou gen kòd, tout sesi sela, m pa gen pwoblèm. Cheri, m ap ba w kòd telefòn nan. Cheri, m ap ba w kòd telefòn nan. Kot pitit mwen an? Kot pitit mwen an? Cheri, kòman ye pitit mwen? Ou anfòm pitan m? Papa ap voye, papa ap voye kòb pou ou tande. Tout sa manman w fè pou di m. Ou tande? Tout sa manman w fè pou di m. Pi pa gato. Si w konnen manman w pral antre nan koze black chat la, jan l ap pale m koze la, m ap abandone w wi. Papa ap voye lajan pou ou tande. Tande? Ou pa fè ti ba pou papa w papa w ale? Fè ti ba pou papa w. Ok pitan m. Tande? Cheri, pa kriye, pa kriye pitan m. Pou gen bèl pitit sa papi. Naïka. Pou chwazi. Naïka. Pale konsa. Naïka. Bèl pitit sa m ba ou pi gwo pitit sa cheri. Ah men ok. Kontinye ak black chat la Naïka.